Staff 1804 Boss, non pa m se Jimmy Régis. Mwen se yon enjenyè agwonòm. Mwen swiv yon fòmasyon osi an management responsab avèk Linivèsite Laval an liy e mwen gen yon fòmasyon an antreprenarya. Mwen se yon dirijan dòganizasyon. Mwen gen eksperyans de travay avèk peyizan dans le département du Sud, dans la Grand'Anse et les Nippes. Mwen vini pou m ka patisipe nan kontès la pou yon pwojè agrikilti. Pwojè mwen an, li vini pou li kapab fè fas ak difikilte ke peyizan yo gen pou yo ekoule pwodui nan Pòtoprens. Jan ke n konnen l, gen kèk zòn nan peyi Dayiti, egzanp nan depatman Grandans, nan kot Sid, kote ke nou gen pechè pwason yo ki pa kapab livre pwodui yo nan Pòtoprens oubyen ki rann li aksesib avèk popilasyon an ki bezwen konsome l. Nou gen depatman Grandans, kote ke nou gen de zòn kòm Dichiti, nou gen lòt komin ki gen yanm, ki gen dotre pwodui ke yo pa ka rive aksesib pou nou menm ki ta bezwen konsome l swa Pòtoprens ou nan gran lòt vil tankou pa egzanp vil Okay et autres. Pou rezon sa mwen te deside mete yon pwojè ki rele Market Mobile. Market Mobile, kote ke mwen òganize peyizan sa yo, mwen travay avèk yo, mwen achte nan men yo, yo vin fè yon sòt tankou se yon koperativ, kote ke mwen pran pwodui sa yo e m rann li aksesib a restoran, otèl e madan Sara pa bezwen moute tèt machin pou ale nan zòn sa yo. Mwen nan Pòtoprens, mwen distribiye nan makèt, nan otèl e a kèk restoran e a de patikilye. Pou pwojè sa ka ateri, estrateji ke m itilize pou m manage li, mwen gen de jèn inivèsitè ki gen de difikilte ekonomik ke mwen resanse, kote ke mwen mete yo a chèche de patenè ki pou achte nan men nou. Yo rekrite restoran, machann manje, kote ke nou rann pwodui sa aksesib pou moun yo e nou livre yo pwodui sa yo. Nou gen moun ki asire pou al chèche yo, ki rann li aksesib pou madan Sara ki pa bezwen pran tèt machin pou ale nan Grandans nan Sid. E nou gen moun menm jan pwason tou, nou jwenn, nou pran pwason, nou rann pwason aksesib nan youn nan gwo mache pwason ki genyen sou wout Kafou ki se Fontamara, kote ke nou rann pwason an li aksesib a pwasonri sa yo e moun yo vann li a yon pri ki abòdab. Paske nou menm, nou fon fason, nou al dèyè li a la sous. Donk, mwen ap vrèman kontan pou mwen ta kolabore ansanm avèk nou. Mwen pa konsidere ke mwen vin nan yon konkou pou m vin pran yon kòb pou mwen al envesti nan biznis mwen. Mwen apresye ide a, mwen ta renmen patisipe e m ta renmen ranpòte yon pri. Jis, non sèlman pou mwen bay yon push avèk antrepriz sa ke mwen mete sou pye a, men osi a lavni, nan kèlke mwa, m garanti sa, aprè eksperyans ke mwen fè, se yon pwojè ki gen avni ladan l, mwen menm, mwen vle vin yon moun k ap sipòte pwojè nou an. Mwen vle yon moun ki pral ofri dotre jèn opòtinite sa ke nou pral ofri m la, aprè ke nou fin swiv videyo sa. Jan ke m di nou, mwen gen eksperyans nan domèn nan, m gen fòmasyon nan domèn nan, e ke mwen vle avanse avèk pwojè m nan. Pa bliye, pwojè a rele Makèt Mobil, nou livre nan mezon, nan restoran, nan otèl, e nou livre de pwodui agrikòl. E nou rann pwodui aksesib a de moun ke yo rele Madan Sara. Ke mwen te twouve ke se yon risk li ye pou Madan Sara moute tèt machin, alòske nou gen fason ke n kapab rann pwodui a aksesib avè yo. Mèsi anpil, se te yon reyèl plezi m ansanm avèk nou. M ap tann swit yo.